Bonjou. Mwen salye tout moun ki chwazi tande videyo sa nan non Jezi. Non mwen se Suzette Joseph ou Suzette Jo Martineau, w ap jwenn nou atravè de Facebook, Twitter, LinkedIn, anpil lòt sit ankò. W ap jwenn nou sou Facebook, Konsèy pou moun ki marye e ki poko marye e la fanmi. Konsèy la make CONSEY. Ou menm genyen konsèy pou tout moun. Konpòtman paran, paran yo anvè timoun yo. Pa janm dezespere si w ap tann Bondye ba w yon moun, se yon preparasyon k ap fèt. Hein? W ap jwenn ankò, èske chwa nou fè yo bon mesye dam? W ap jwenn anpil lòt sijè ankò ki trè trè enteresan pou adolesan, pou timoun, pou granmoun, pou adilt, ou menm ki genyen kay ou tèt anba, ki gen fwaye w tèt anba, ou mèt chwazi paj sa a e nenpòt enkyetid ke w ta genyen, ou kapab poze kesyon w vle, nenpòt kesyon w vle a, ou te mèt poze li si w vle pale an prive tou. E mwen menm mwen se yon moun ki te rebèl anpil avèk Bondye. Jodi a m pa vin pote yon sijè pou w ni yon tèm, mwen jis vin di w yon bagay ki yon enkyetid pou mwen. Paske mwen m se yon moun ki te rebèl ak Bondye, kòm lè nou di nou fèt nan levanjil, nou pwofite pou nou fè sa nou vle nan levanjil. Pou nou di sa nou vle, pou nou aji jan nou vle. Mwen se te yon moun konsa. Apre sa, lè m te vin kòmanse travay, lajan te vin vegle zye m, m te vin wè, m te vin wè se sa m te vle. M te vin wè se fè lajan, se te liks ki te enterese m. Pandan ke Bondye t ap montre m pou m mache, pou m al mache preche levanjil nan lari. E m te konn di non, m vle ede fanmi m. Lè m al preche, èske yo pral peye m? Se sa m te konn di. E yon moun ou fèt pou fran nan tout sa w ap di, nan tout sa w ap fè. Paske m p ap vin pran pòz mwen se yon ti sen devan w. Paske Bondye li menm li deja konnen m. E m te kapab di Bondye te pase m pa anpil eprèv paske m pa t janm vle obeyi. Jiskaske m te sur le point pou Bondye te koupe de pye m, kote m te wè yon traktè te pase li koupe de pye m. Epi sa w wè Bondye montre w la, se sa k ap fèt wi. Depi w wè w rebèl lakay Bondye, gade se kòd la wi. Se kòd la Bondye kite long. Ou pa bezwen pè to ou ta l gen pou l rale kòd sa. E mwen te wè yon traktè pase sou de pye m. E m pa t vle obeyi toujou. Se lè m kòmanse malad, kòmanse malad. A, m rete nan travay la paske se lajan m wè. M pa t wè menm sante m. M te renmen lajan plis ke sante m. Epi yon jou, pandan m te genyen yon kliyan devan m konsa, epi m ale pou m sot tonbe, pou m tonbe san konesans. M te di, Senyè, fè m gras. Jodi a se dènye jou m nan travay la. Epi, touswit, m te renonse menm jou a, m pa t kite yon lòt jou pase. Epi se konsa Bondye te kòmanse pase m, pase m, pase m pa eprèv. M te konn ap mache tèt anba, m te sanble yon zonbi, m te fini nèt. Paske lè w wè Bondye di l ap pase men sou ou a, gade, pa gen lòm k ap ka retire w la. Enben, se nan sitiyasyon sa ke m te ye. Jodi a, m pa pote yon sijè kòm m te di w. E m ta renmen nou fè yon ti gade nan Ak 2 vèsè 17, ki sa l di? Ak 2 vèsè 16, n ap fè yon ti li. Ou kapab li avèk mwen. Mais c'est ici ce qui a été dit par le prophète Joël, verset 17. Dans les derniers jours, dit Dieu, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront, vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Oui, sur mes serviteurs et sur mes servantes, dans ces jours-là, je répandrai de mon esprit et ils prophétiseront. Mwen menm m kapab di w m s on moun, m pa t janm kwè nan revelasyon, ni m pa t janm kwè lè moun ap di yo tande vwa Bondye. Ebyen, e 24 desanm 2014. E mwen gen yon mizik ki titre 666 Grand Tribilasyon. M te gen yon ti enkyetid, m te di, Senyè, pa gen anyen ou pa fè. E si m gen yon ti enkyetid, ou ka eklèsi m. Epi, e 24 desanm 2014, kote ke mwen wè se mwen menm ki pral vwayaje, epi m di rele yon taksi pou mwen. Epi kote m di rele taksi a pou mwen an, epi te gen yon pastè ki te toupre, li di, a, m gen yon machin la, ou pa bezwen pran taksi. E mwen menm m ap mennen w nan èpòt la, ban m kòb gaz la sèlman, epi m ap mennen w. Epi, vrèman vre, m wè m mete malèt mwen nan machin nan, epi m wè nou nan wout nou prale, epi pandan nou nan wout nou prale, epi m wè yon pakèt moun nan lari a, machin nan prèske pa ka kouri, paske tèlman te gen moun nan lari a. M di pastè, an nou kanpe machin nan pou nou mande moun yo kisa k pase, paske gen yon bagay ki pase. Paske pa ka gen tout mouvman sa yo nan lari, menm mache nou pa ka menm mache, machin nan pa menm ka mache. Kisa ki pase, kisa k genyen, kanpe machin nan. Pastè a te rete, li pa t kanpe machin nan, li te kontinye toujou. Men pandan l ap kontinye a, pa gen kote pou l pase, paske lari a plen plen moun. Plen moun, tèt tout moun cho, nou pa konn sa k ap pase a. Tèt moun cho, tèt tout moun pa konn sa y ap fè, tout moun ap vire an won. Tout moun ap kouri monte anwo, kouri monte desann, lari a chaje moun. Epi m di pastè a, non, non, nou pa ka kontinye konsa. Fòk nou wè sa k genyen an. M di, an nou kanpe pou nou mande moun yo kisa k genyen. Epi se pandansetan, pastè a kanpe machin nan, nou desann. Epi m wè yon mesye, m di, kisa, kisa ki genyen? Poukisa gen tout kouri kouri sa yo? Kisa ki pase? Epi se pandansetan, l ap esplike m, epi li di m konsa, se mete y ap mete so 666 pou tout moun enskri non yo, en, avèk tout sa ou genyen. Mete tout apatman ou, mete vwati yo, tout byen ou nèt. Y ap anrejistre yo, m wè avèk yon ti aparèy, epi pou yo rantre tout achiv moun ladan l. Tout sa w genyen nèt, tout lajan w gen labank, tout sa w genyen nèt, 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 prale nan ti aparèy sa a pou anrejistre. E m pa konnen. Epi pandansetan, m di, o, ebyen, m ta pral pati, m p ap pati ankò. M ap rete avèk fanmi m isit. Paske si m pati, m p ap ka tounen ankò. Paske m pa pral pran so bèt la pou m retounen nan peyi m. Myevo m rete la avèk tout fanmi m. Epi pandansetan, se kote mwen wè m ap pran wout pou m al lakay mwen. Epi menm kote a, m rankontre avèk manman m, m di, manman, ou pa tande sa k ap pase a? Men y ap mete so 666 pou tout moun, y ap anrejistre yo. Epi kounye a la, m di, manman, ti kòb nou genyen an, nou pral achte manje, nou mete nan kay la. Nou pral achte sifizan ke nou bezwen jiskaske sa fini. Epi pandansetan, mwen wè yon sèvant ki te kanpe, ki te di nou pa bezwen pè, non, nou pa bezwen pè, paske Kris ap vin anlve legliz li a. Epi se pandansetan, m wè tout krent te pati, epi m di, a, se vre wi, Jezi ap vin anlve legliz. Epi se pandansetan, mwen santi yon trankilite nan rèv la. Epi se konsa tou, mwen te santi mwen alèz epi m te reveye. Ebyen, m ap di w yon bagay, pa gen yon mande Bondye, li pa ba ou l. Tout sa w mande l, l ap montre w. Paske Lespri Bondye a, se la l ap montre nou tout sa ki gen pou rive. E yon lòt esperyans ankò mwen fè jou 20 avril la 5 a 4, 5 è di maten, pandan m t ap dòmi, m te santi m tris. Epi, pandan m ap dòmi, m nan pwofon somèy konsa, epi gen yon vwa ki reveye m, ki di m, se premye esperyans sa a. M tande yon vwa tankou yon vwa moun vwa, yon gwo vwa k ap di, M ap vini pou pèp Bondye a. M di, non, se pa sa m tande, m pa kwè. Li di, M ap vini pou pèp Bondye a. M di, non, m poko ka konprann toujou. Toutotan m pa t vle konprann, m t ap inyore vwa a, ebyen se konsa li t ap di m, M ap vini pou pèp Bondye a. Jiskaske m vin konprann sa vwa a ap di m nan, se lè sa vwa a sispann. Sa m vle di w nan moman sa, ou menm legliz, èske w prè? Èske w prè pou retou Kris? Èske w prè pou retou Senyè a? Kòm li di nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 16, Car le Seigneur lui-même à un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Kris pa lwen vin chèche legliz li a. E anpil lòt vèsè ankò. E m gen anpil lòt vèsè ankò ki pale sou l'avenir de Jésus. Ou menm ki gen dout, paske depi nou piti nou di yo di Jezi ap vini, Jezi pa janm vini vre. Men sonje si l poko vini, se gras li fè w pou w kapab prepare lavi w. Paske pa gen anyen ankò ki rete, nou wè tout pwofesi yo fin akonpli. Yon moun ki pa konvèti, se paske l vle rete nan rebèl. Hein? Se paske li chwazi pèdi. Men Dye li menm li pa ta renmen pèsòn moun pèdi. Se sa k fè nou menm ki nan legliz, pa kondane moun k ap mete bout jip, petèt li gen dwa pa genyen pou l achte yon long pou l met sou li. Pa kondane yon ou kapab wè, bagay ou wè ak je w, hein? Bagay ou wè ak je w, se pa di m di mete pèmanant lan, li bon, se pa di m mete grèf la, li bon. Men, Ann pa fikse zye nou sou sa sèlman, paske se sèl Bondye ki kapab fè w kite bagay sa yo, lachè pa kab fè w kite bagay sa yo, se Bondye ki kapab fè w kite l, e lè l rantre nan ou an, lè w ap kite l la, w ap kite l pou bon e w pral wè w regrèt ou pa t kite l depi avan. Humm se bagay sa yo nou wè avèk zye nou, men gen de seri de bagay ki pi rèd toujou, se. Humm pale moun mal kritik ou pa vle padone gen anpil moun ki pral pèdi paske yo pa vle padone ki pap ka monte kap lou lè twonpèt la va sone ou menm ki renmen pònografi ki renmen fònikasyon anndan legliz Kilè wap chanje bagay sa yo ògèy rankin sonje bagay sa yo pa gen moun ki ka wè yo se le syèl sèlman ki ka wè bagay sa yo bagay zye lòm pa ka wè gen de lè nou gade sak sou sak frape sou zye nou epi anndan nou menm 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 humm anndan nou menm nwa. Nou pa fè Bondye plezi nou kritike moun hein. Si sè ap fè yon bagay jalouzi monte nou, si frè ap fè yon bagay jalouzi monte nou, bagay sa yo li lè pou nou retire l anndan nou pase nou pap kab ale nan syèl la konsa mezanmi. Ann fè yon revolisyon nan lavi nou hein. Ann rezime lavi nou kòman li ye si Kris vini kounye a pandan map pale avè w la ki kote ou prale? Ki kote w prale Kris la vle pou nou chanje avan menm li vini paske se anpil preparasyon gen pou fè mwen menm te konnen sove te fasil konsa men m vin wè le sentespri montre m ke sove pa fasil konsa anpil bagay nou gen nan nou nou gen pou nou kite anpil zèv lachè nou gen pou nou kite pou nou kapab jwenn prezans Bondye nan lavi nou, paske yon kretyen ki san prezans Dye nan lavi w, ou se yon kretyen ki mouri espirityèlman, se te sè w Suzette Jo Martineau, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, nap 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 wè ankò nan yon lòt pwogram, babay.